Sa k ap fèt YouTube, kijan nou ye tout moun? Bonswa tout moun. Yeah, jodi a nou vin ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Nou ka gade nan kòmansman videyo a, lòt jou nou te fè aksidan. Yeah, nou te fè aksidan, nou te frape ansanm avèk yon lòt machin. Men pou konnya nou retounen lakay nou back. Nou te al lopital, yo te ban nou swen. Yeah, nou pa blese, but nou frape. E nou ka di tou, Bondye pa epanye aksidan pou nou, but Bondye epanye lavi nou. Paske nou t ap monte yon mòn epi lòt machin nan t ap desann epi li frape ansanm avè nou. Yeah, nou te nan yon wout ki wout pou nou, lòt machin nan t ap vini anfas nou, li te nan wout ki pa vrèman wout li, nou pa konnen sa ki pase, te gen polis dèyè machin nan k ap kouri dèyè l, nou pa konnen èske se yon moun ki annafè oubyen pou ki rezon polis te dèyè l, men pou jou an, se sou nou machin nan vin rantre, machin nan frape nou, men gras Bondye nou pa tèlman gen yon bagay grav ki rive nou, sèlman madanm mwen gen vant li ki yon jan frape avèk tèt li ki yon jan ap fè l mal, mwen menm akoz de seat belt la m pa konnen, bò kou m yon jan fraktire tou, e sèl sa yo nou genyen men m pa vrèman gen yon bagay tankou yon blese. Tout sa m ka di vrèman se Bondye k pwoteje nou paske pou koz jan machin nan te ye an, lè m fenk frape an, malgre m pale, men m pa vrèman si èske se bon pale an m fè, e lè m mande madanm mwen èske ou oke, li di m, li di m yes, e ou menm èske ou oke, lè sa m vrèman santi m gen bon sans mwen sou mwen. Aksidan an pou fason nou te wè l t ap vini an, nou te panse tankou lavi nou te tou fini, but mèkredi se anivèsè m, se anivèsè m l ap ye, Bondye di non, w ap wè anivèsè w e w ap wè plis ke sa toujou. Yes, paske gen yon kous ou yon machin ye l pral frape a yon lòt e ou pa vrèman konnen kisa ki pral pase. E malgre m frennen m kanpe, mwen, wout lan te tèlman piti paske wout lan li loko wout ki one way, pa gen espas pou de machin pase, malgre mwen ralanti, machin nan rantre sou nou a tout kous kanmenm, li kraze machin pa nou an nèt. So, men se sèl sa yo ki rive nou, nou di Bondye anpil mèsi, epi anivèsè madanm mwen tou pral rive, so nou vrèman pa t vle, pou pa t espere yon bagay konsa ta pral rive, men kòm Bondye gran li epanye tout bagay pou nou, nou di l anpil mèsi, epi n ap di pou moun ki wè nou pa t poste videyo, nou pa poste videyo, nou te kòmanse ap fè videyo jan nou ka wè challenge. Yeah, e m kwè vandredi a nou te genyen pou nou te poste videyo. M ka di videyo nou te bay lan, lè nou te fin lage lòt videyo an, se menm jou an sa rive nou nan aswè. Yes, se menm jou an sa tou rive nou, nou te gen pou nou te lage lòt videyo, nou pa t gen ase tan akoz ke jan nou di nou te lopital, nou fè aksidan, men pou konnya nou kòmanse pi santi nou oke, nou al nan terapi pou kote nan kò nou nou santi ki pa oke pou nou, men nou ap di nou pa tèlman mal, epi sa nou ap di nan anpil moun, m pa janm fè sa, malgre m toujou ap di ke m batize, m kretyen, m pa janm tèlman pale de Bondye, m ap di tout moun, eseye konnen Bondye nan lavi w, eseye aksepte Bondye nan lavi w, paske Bondye li vrèman gran, Bondye, lè ke w ap sèvi Bondye, sèvi l konnen vrèman se li menm ki yon Dye, paske pou jou sa nou pa gen anyen ki rive nou tèlman grav, m ka di se gras Bondye, paske anpil moun fè aksidan ki pi minim ke nou e lavi yo pase mal, men nou menm nou fè yon aksidan ki vrèman mal, e m ka di nou pa vrèman gen anyen, n ap di tout sa. Epi tou, pa janm dekouraje, paske gen moun k ap sèvi Bondye, but gen bagay ki rive yo, epi yo di konsa, poukisa Bondye kite sa rive m? Non, ou wè sa rive w, but te gen yon bagay ki te ka pi mal ki te ka rive w. Paske nou fè aksidan an, se vre, but lavi nou sove, sa vle di, se Bondye ki fè tout bagay sa yo posib. Epi nou ap di anpil fwa Bondye kite yon bagay rive w pou l ka aprann ou yon lòt bagay tou. Paske. Li gen, lè aksidan an fèk rive nan machin nan, mwen mande madanm mwen, èske ou oke? Li di m wi, e mwen menm tou, èske mwen oke? Aprè sa, m tande li menm, li ap priye, li ap di Bondye mèsi. Jan li ap priye an, se pa yon priyè mwen menm mwen apresye. Mwen toujou tande, pi fasil, moun granmoun ka priye, y ap di Bondye, Bondye, Bondye mèsi. Bon, tankou moun nan gon excited nan li, tankou on jan nan li menm, li pou li ap konsantre l sou priyè. M toujou nan tèt mwen, lè yon moun ap priye konsa, pou mwen menm moun nan gen yon bagay oubyen moun nan ap fake priyè. M toujou wè yon moun ou ka priye nòmal, ou pa oblije fè okenn sèn pou ap priye. Men pou jou sa, e madanm mwen m te konn pale sa yo avè l, pou jou sa, m te wè ke madanm mwen ap priye konsa, ap di Bondye mèsi. Mèsi paske ou sove lavi nou, mèsi ou gran. Sa se youn nan bagay ki fè m wè vrèman yon moun ou ka toujou batize, ou ka toujou al legliz, ou ka toujou konnen ke w ap sèvi Bondye, men anpil fwa tou Bondye fè yon bagay rive w. Se pa paske l vle mal pou ou, men paske li vle aprann, li vle aprann ou yon lòt bagay ki pi gran, li vle fè w wè me pwisans li genyen. E paske nan Bondye, ou p ap janm fin konnen Bondye, ou p ap janm fin konnen kijan pou w sèvi l, ou p ap janm fin konnen kijan pou w priye l. Men anpil fwa, li ka anvi aprann ou yon bagay oubyen li ka montre w me kijan ou sipoze priye oubyen me kijan ou sipoze sèvi m. Li ka fè w pase pa yon bagay ki petèt ou ka pran mal, men nan li menm li konnen pou ki rezon l fè l. Paske nenpòt sa k rive, ou menm ou ka pa konnen l, ou menm ou ka fache, ou ka di Bondye abandone w, men mwen kwè Bondye, depi l fè bagay lan rive w, sèke se pou ou l ye. E anpil fwa l fè l rive w, jan m di, se pou li aprann ou yon bagay, pou l ka fè w rekonèt vrèman. E mwen menm ki Bondye, se mwen menm ki konn lavi w, e mwen menm ki la pou pwoteje w, e an menm tan tou, pafwa, se mwen menm ki la pou fè yon bagay rive w, pou mwen aprann ou yon lòt bagay ki ka pi bon pou lavi w. Yeah, epi tou li toujou enpòtan pou w kapab priye anvan w soti. Yes, li enpòtan pou w priye, pou w priye tout tan ou ka priye. M ap di chak jou w leve, avan w soti, avan w dòmi, avan w al travay, avan w kondi, li enpòtan pou w ka priye. Menm si ou pa genyen tan, ou ta gentan fin soti tou, pandan ou nan lari an, ou ka priye nan kè w, ou ka, li pa janm two ta pou yon moun priye, paske menm si yon moun ou poko batize oubyen ou poko aksepte Jezi, ou ka toujou priye, paske nou menm nou konnen nou batize, nou ap sèvi Bondye, men toujou rete priye. E aksidan sa a, jan nou di, mwen menm espesyalman, li aprann mwen yon lòt pati nan Bondye, li fè m vin konprann Bondye yon lòt jan, li fè m vin konprann ke paske w ap sèvi Bondye, sa pa vle di ke mal pa sou wout ou ankò. Paske ou se yon moun ki batize, sa pa vle di ke anyen mal pa ka rive w. Sa ki genyen nan yon moun se toujou priye pou menm si kò sa a pa ta la ankò, men pou nanm ou li toujou rete ap toujou rete pou Bondye, toujou pwoteje, pwoteje nanm ou, pa tèlman bay kò w twò enpòtans. Paske pou jou sa, si nou te gen yon bagay ki te rive nou, imajine w, nou gen yon pitit, nou gen yon fanmi, nou gen tout moun sa yo sou YouTube ki toujou ap gade nou. So, tout moun sa yo ta pral sèlman, sa yo t ap gen, yo ta pral regrèt nou, ta pral di, oh, m sonje koup sa, si yo te la, yo te ka fè m ri, yo te ka pote yon konsèy pou nou. Se sa anpil moun ta pral di. Men pou Bondye, li t ap toujou rete konnen nou. Sa vle di, nou bezwen nanm nou, nou bezwen sèvi mond sa a, nou bezwen viv nan mond sa a, men sèvi Bondye pou tout tan nou. Paske Bondye etènèl, Bondye ap toujou rete nan nou pou tout tan. E nou menm nou ka di tou, tankou jan aksidan an fèt la, nou frape pa anndan e nou pral wè doktè demen, nou pral nan terapi pou nou konn kisa nou vrèman genyen pa anndan, but tankou lòt moun ki frape ansanm avè nou an, yo fè konnen ke li vrèman grav. Yeah, yo fè konnen li vrèman grav, epi lè y ap retire l nan machin, se bagay yo bagay, pòt machin pa nou te bloke tou, li pa t ka ouvri, e machin pa l te on jan mal tou. Yo fè nou konnen ke li vrèman grav, nou menm nou pa vrèman gen anyen. Gen yon polis ki te di nou gen yon moun nan machin nan ke pye l kase, so nou pa t vrèman al swiv sèn yo an lè y ap pran yo. Nou pa tèlman konnen kisa yo genyen ki grav, men m panse jan polis yo di nou an, yo vrèman pi mal ke nou. So, nou pa t swete frape avèk yon moun pou n met yon moun nan yon move fason, men polis ap kouri dèyè w, mwen panse ou te ka fè l byen senp, kanpe. So, nou panse Bondye ap pwoteje yo kanmenm, ap fè yo soti byen, menm si yo di youn pye l kase, n pa konn sa lòt yo genyen. N ap di mèsi a tout moun ki gade ti videyo sa, e si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan, fè sa kounye a, n ap vrèman apresye sa. Yes, n ap di w fè sa kounye a pou w ka ede fanmiy lan vin bokou pi gran, jan nou di tout moun, nou pa tèlman grav, nou pral nan terapi pou nou ka konnen vrèman èske gen yon bagay paske tèt nou ap fè nou mal, yo fè konnen ke n ka domaje nan brain nou, men pa gen anyen deyò epi anndan epi anndan ou pa konn sa k ap pase. Men sèl sa m konnen se ke nou sou de pye nou, nou mache e nou kanpe, nou fè sa nou gen pou nou fè. So si anndan nou gen yon pwoblèm, men Bondye ban nou kapasite a pou nou toujou mache e fè tout sa nou gen pou nou fè. Yes, nou ap di tout moun, nou renmen nou anpil, epi jan n ap di, viv pou ou, viv pou Bondye. Bondye renmen nou anpil. Bye. Bye. Ou pa chwazi koulè.